Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se toujou zanmi w Joun Charles ki vin avèk yon nouvo videyo pou ou de KineMaster. Sa vle di, mwen toujou wè gen YouTuber ki fè videyo, ki edite videyo nan KineMaster, ki toujou poste videyo avèk filigràn. Filigràn nan li menm se ekriti KineMaster a ki anlè tèt videyo a sou bò dwat la. Lè ke ou se yon YouTuber, ou se yon pwofesyonèl, w ap ofri yon travay, li trè enpòtan pou pèsòn moun pa dekouvri ak ki aplikasyon ke ou travay videyo yo. Se videyo sa ke m pote pou ou jounen jodi a, ke m ap remèsye chak moun ki abòne nan chanèl Joun Charles k ap sipòte m. M ap mande w tanpri kite yon like nan videyo sa e pataje videyo sa pou plis zanmi w kapab wè l. Sa vle di gon zanmi ki t ap di m konsa, Jinas, ou tèlman ap bay bon konsèy sou chèn ou an, chèn ou an ta sipoze grandi 2 ou 3 mwa ou ta sipoze abouti avèk 1000 abòne a. Ou ta sipoze tann lè ke w fin gen 1 K abòne a, gen de konsèy ou ta dwe bay. Mwen di ebyen, mwen di zanmi an non, fòk ke mwen menm mwen kòmanse depi kounye a, paske si ke l ne fo pou ou menm pou pataje videyo m yo pou plis moun vin abòne nan chanèl la, pou kapab sipòte m, mwen remèsye w. E si ke w ka mennen moun ban mwen, fè moun vin vizite m, mwen remèsye w menm ki youtubè pou sa. Nou pral pase dirèk nan videyo a. Pa bliye kite like, abòne, epi kite kòmantè kisa w wè de videyo a, epi envite zanmi w vin fè pati fanmi sa. Dakò, nou pral pase dirèk nan videyo a, KineMaster, kòman w kapab retire ekriti KineMaster a ki sou bò dwat anlè nan videyo a pou pa poste l konsa sou YouTube, pou travay ou a vin yon travay pwofesyonèl. Ann ale la, ann ale la. Jan m di w la, tankou lè ke ou edite yon videyo nan KineMaster, paske KineMaster li menm li kite yon filigràn ki se yon ekriti KineMaster pou rann travay ou plis pwofesyonèl, ou sipoze retire filigràn sa ki se ekriti KineMaster a. Sa vle di lè moun ap gade videyo la, l ap wè videyo a se yon videyo pwofesyonèl ke w ap fè. Bon, m pral montre nou jodi a kòman nou kapab. Gen plizyè fason ke w kapab retire filigràn nan. Ann ale nan KineMaster. Sa vle di nou pral ouvri, nou pral edite yon ti videyo rapid rapid pou ou menm. Ou konprann sa m vle di w la? Nou pral vizite, ok. Ok, nou pran sa. Nou pran videyo la. Sa li menm m pa pral fè tèlman bon bagay. M ap koupe li pou nou pa rann videyo a anpil. Ou konprann sa m di w la? Pou nou pa rann videyo anpil, nou koupe pati sa. Nou pral travay pati sa. Mwen tankou lè w fin travay pati sa konsa. Lè w fin travay pati sa, tankou lè w bezwen, m ap di w, si tankou ou bezwen retire mak ekriti KineMaster a, lè w fin sovgade videyo a pou ekriti KineMaster a li menm pa rete sou videyo a, sa vle di gen plizyè bagay ke w kapab fè. Ou konprann sa m vle di w la? Tankou la m pral anrejistre pwojè sa la, m pral anrejistre pwojè sa la. Ok, kounye a m pral anrejistre l. Kounye a li di w la li menm se rezolisyon se 7, se HD 720p, ou konprann? Frekans dimaj se mete l sou 30, sou maksimòm sou 30. Kounye a, w al anba la w di ekspòte, kounye a w ap ekspòte imaj ou. La, li ba w tablo sa w wè l ba ou a la, se bagay si w ap fè plan, ou konprann? Sa vle di gen de bagay KineMaster gen anndan ou bezwen ta jwi yo, men ou gen pou peye, ou konprann, kèk bagay, peye kèk plan pou kapab jwi benefis sa yo. San benefis sa yo, men KineMaster li menm li gen bèl bagay ladan l ou kapab pwofite. Ou konprann sa m vle di w? W ap gade nan premye a la, li di w supprimer le filigrane. Sa vle di filigràn se ekriti KineMaster ou wè ki sou tèt videyo a. Li di pou siprime. Men si pou siprime l, kòman w ap siprime l? Sa vle di, KineMaster li menm li gen yon magazen mizik anndan l. Si w itilize youn nan mizik KineMaster, paske se mizik lè w ap telechaje l, fòk se achte pou w achte l, ou konprann? Men depi ke ou itilize mizik KineMaster a, ou mete an background nan videyo ke w ap prezante yo, sa vle di w ap wè otomatikman ou pral anrejistre, ou pral sovgade pwojè w la. Si ke ou pa fè plan, sa vle di ou pa telechaje mizik KineMaster, sa vle di ou gen pwòp mizik pa w ke w renmen, ke w mete an background anba videyo w a, ou konprann sa m vle di w la, lè ke w ap pale, sa vle di ou mete yon ti mizik anba anba ap pase. Si ke se lòt mizik pa w, si ke se lòt mizik pa w ou chwazi, men filigrann lan ap toujou rete. Men si se pou KineMaster, mizik ki nan magazen KineMaster a ou menm ou telechaje ou achte, otomatikman filigrann lan li menm l ap sòti lè ke w pral sovgade. Ou menm ki pa fè plan, kounye a w ale nan bò dwat la anlè ki se sote. Ou konprann? Ou peze sote. Ou wè lè w fè sote, kounye a li make exportation du projet en cours. Kounye a se anrejistre l ap anrejistre. Sa k fè w wè l mache rapid konsa? Paske se yon ti bout videyo li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se yon ti bout videyo li ye. Wè, kounye a la l gentan fin anrejistre. Kounye a m prale nan galri. M prale nan galri kounye a. Ban m retounen, m prale nan galri sou telefòn mwen pou m ka wè videyo ke mwen menm, pou m ka wè pwojè pa m nan. M prale nan galri pou m kapab wè pwojè pa m nan. Nan galri, ekspòtasyon. Men ni, ekspòtasyon. Sa vle di, ban m pre li la. Sa vle di se pwojè a. Ou wè pwojè m nan, sa li menm, sa se yon videyo ke m travay deja nan KineMaster, ou konprann? Sa se yon videyo ke m travay nan KineMaster, m fè bèl ti montaj, wè jan ou bagay la bèl menm. Kounye a wè ekriti KineMaster a toujou rete, men m pa ka pataje videyo a. Mwen pa ka pataje videyo a, mwen pa ka pataje videyo avèk ekriti KineMaster a. Sa vle di, paske m pa fè plan nan dan KineMaster pou m kapab benefisye, pou m kapab benefisye de bagay, pou filigrann nan li menm li sòti otomatikman ke m sovgade pwojè m nan. Kounye a kisa w pral fè? Gen yon lòt aplikasyon ki trè enteresan, ki rele YouCut. Ou konprann? Nou prale la nan aplikasyon YouCut. Li bon pou telechaje anpil. YouCut Video. Kounye a w ale la, lè w ale nan aplikasyon sa, ou fè yon klik nan li menm. Se yon aplikasyon ki bon anpil, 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 anpil. Ou konprann? Wè, se yon aplikasyon ki bon anpil. Kisa w ap fè? Kounye a videyo sa li menm, pou w al koupe videyo sa pou retire e mak filigrann nan, ekriti KineMaster, w ale ou peze plis. Ou fè yon klik nan plis. Nan plis, mezi videyo foto gen sou download tout ap parèt. Sa se pwojè m nan, premye a ki se 8 segonn. Ou konprann? Lè m klike sou li konsa, m ale nan ti flèch sa, sou bò dwat la. Kounye a li fin rechaje l. Kounye a pandan li fin rechaje l konsa, kisa k pase kounye a? Kounye a ou menm ou pral fè rechèch nan sa yo, ou pral fè rechèch ki di crop, C-R-O-P. Kounye a ou klike crop, kounye a lè w fini, lè w fin klike crop, kounye a videyo w la parèt konsa. Wè ti lans sa, wè jan w wè l parèt anba anndan ti ankadreman, ou menm w ap met dwèt ou ladan l, w ap bat, w ap desann tèt la, w ap desann tèt la. Ou konprann? Wè lè w fin desann tèt la, sa vle di ou retire KineMaster anndan videyo a. Kon lè w fini ou peze ti chèk dwat la. Kounye a li gentan sovgade. Kounye a sa w fè ou menm ou sovgade videyo la. Pandan w sovgade videyo la konsa, epi pwojè w la li menm. Ou konprann sa m vle di w la, sa twòp anons, ou konprann? Sa vle di ou sovgade videyo la. Kounye a ou pral wè lè ke ou pral gade videyo sa, ou pral mete l sou YouTube. Videyo la p ap gen filigrann nan parèt ladan l, ekriti KineMaster a l p ap parèt ladan l. Ebyen ban m retounen m al nan galri pou m ka wè pwojè ke m sot, pwojè m nan ke m sot travay la. Mwen prale nan videyo. Pandan m al nan videyo, m prale nan YouCut. Kounye a men ni. Kounye a w ap gade l ap pase san ekriti a. Ebyen se videyo sa ke m te pot pou ou. Si w renmen videyo sa, kite yon like, pataje l pou plis zanmi w kapab wè l. Ou konprann sa m vle di w la? Pataje l pou plis zanmi w kapab wè l, pataje, kontinye abòne, ou konprann, voye moun abòne nan chanèl la pou kapab pran plis bagay, pou yo aprann plis bagay ki pou amelyore chanèl yo. Mwen menm jan m di w la, mwen menm gen de bagay mwen menm ke m ap pot pou ou, pou rann ou pwofesyonèl ke nan sa ke w ap fè, ou konprann. Lè w travay yon videyo, moun pa bezwen wè a ki aplikasyon ke, a ki editè videyo ke w sèvi, ou konprann. Pou mwen menm, KineMaster tèlman gen bagay ladann, si pou m di m ap fè videyo pou m ta montre nou kèk bagay ke nou menm nou manke konprann, fòk se videyo etap pa etap pou m ta fè, ou konprann sa m vle di w la? Ebyen se sa m te pote pou nou, kite yon like, kontinye abòne, pataje avèk zanmi w, dakò? Ebyen se video a sa zanmi mwen, mwen remèsye nou anpil anpil davwa ke nou te pran tan nou gade video a. Jan wè m di nou an pataje, abòne, kite like, kite yon kòmantè kisa w panse de video sa e m gen plis bon video map pote pou ou, kòman ou menm ou kapab fè yon kouvèti mete sou telefòn ou, epi ki ou menm ki se youtubè gen 5. aplikasyon ta sipoze itilize yon YouTuber ap bezwen pou l te kapab travay videyo l yo pi top mete sou YouTube. Ebyen m ale, se zanmi w Jun Charles, pa bliye kite like, pa bliye pataje videyo sa.